je vais vous raconter une très belle histoire. Yon istwa ki kapab motive w, yon istwa ki kapab ba w fòs tou nan sa ke w ap antreprann, pafwa ou menm dekouraje. E donk, manman m te toujou ap rakonte m yon istwa kote yon militè, chak fwa li ale nan konkou pou l pran grad, epi chak fwa l ale, li echwe. Chak fwa l ale, li echwe. Sa te tèlman domine l, yon fwa li te deside e menm tiye tèt li, pandan l ale nan yon rak bwa epi fizi l bò kote l, epi l ap reflechi. Pandan l ap reflechi, li gade yon zandolit ki pran pye bwa, li moute pap, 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 kou l rive anlè, li sot tonbe. Li rekòmanse ankò, li fè menm bagay la. Lè l rive anlè ankò, li sot tonbe. Li reeseye ankò. Lè l rive nan yon etap ankò, li tonbe. Li poze, dènye tonbe l tonbe a, l poze epi li pran souf, epi li kontinye ankò. Dènye kontinye l kontinye a, li ale, li ale nèt. E se la tou, militè sa vin konsyan ke li pa dwe kanpe, li dwe kontinye, li pa dwe abandone, kèlkeswa fason an. Se jis pou nou moute moral ou, paske gen anpil moun ki toujou pè echwe, gen anpil moun ki toujou, lè yo antrepran yon bagay, depi yo echwe, yo tou kanpe la. Epi, n ap fè yon ti pale avè w de echèk. Kisa echèk la ye daprè Gandhi? Li di w, l'échec n'est pas une fin, mais une partie intégrante du chemin vers la victoire et le succès. Une opportunité de progresser en apprenant de ses erreurs. Et la véritable défaite serait de ne pas essayer. Chak fwa ou pa eseye, chak fwa ou tonbe ou pa leve, nòmalman ou echwe. Men le moman ou tonbe, ou reprann ankò, ou tonbe, ou reprann ankò, ou tonbe, ou eseye ankò, la ou poko echwe. Sa ke ou pran kòm echèk pafwa, li pa echèk men li se eksperyans veku. Dans la vie, pou gen yon bèl istwa, pou ke ou reyisi, fòk ou entreprendre des desizyon, m kapab di, ki petèt nòmal. Li wè viktwa nan li menm kòm pi gran reyisit, e pi echèk la kòm yon moman de poz pou reflechi. Pou vin pi saj pou w konprann lè w ap chèche siksè, souvan li enplike nan travèse anpil echèk sanw pa pèdi espwa. Malgre tou, ou dwe toujou konfyan, ou dwe toujou mete nan tèt ou ke tout sa yo fè pati de lavi. Pa janm, pa janm abandone. Toujou eseye. Pito ou eseye mil e mil fwa, olye ou pa janm eseye ditou. Pito ou tonbe mil e mil fwa olye w pa janm eseye. Le pli souvan, moun yo toujou pè echwe. Yo toujou pè entreprendre des décisions raisonnables. Chak fwa ou pè risk, ou pè pran desizyon, konsa, lè sa, m pap ba w manti. Chak fwa ou pè pran desizyon, ou pè pran risk. Ou pè echwe, ou deja yon echwe. Nan lavi, pa janm pè echwe. Pafwa, fòk ou fè eksperyans. Pafwa, anpil pafwa, moun nan di, m pè fè tèl bagay pou moun pa kritike m. M pè fè tèl bagay pou yo pa gade m mal. M pè fè tèl bagay. Sa w bay moun regle pou ou? Moun nan gen vi pa l, ou gen vi pa w. Se nòmal pou moun kritike w, se nòmal sa toujou fèt. Menm moun k ap kritike w la, li gen yon lòt moun k ap kritike l. I don't care. Cela n'a plus d'importance. Se fikse objektif ou. Vouloir c'est pouvoir. Depi w vle, ou kapab. Pa janm pè echwe nan lavi. Pa janm pè echèk nan lavi. Pran des risques. Pran des décisions raisonnables. Pafwa ou ka chwazi wout pa w, chak moun chwazi wout pa yo. Men mete nan tèt ou ki objektif ou, ki destinasyon w, ki kote w vle ale, ki kote w vle rive. Se sa k ap ba w fòs pou kontinye. Mèsi, se te zanmi pa w, Raymond Enel. Pa bliye, ou te sou News Bò Lakay. Se toujou yon plezi chak fwa nou jwenn okazyon pou nou pataje ansanm de konesans ansanm avèk ou, nou konnen k ap itil ou. Si w bezwen jwenn plis videyo de motivasyon, konesans ki pral itil ou, pa bliye abòne, pataje, like. Pataje l avèk yon zanmi, yon pwoch ou. Mande l abòne avèk chanèl la, menm jan ou menm ou pral fè sa. Mèsi, nou konte sou sipò ou. Mèsi pou ekout ou avèk atansyon ou. Se te zanmi pa w, Trémont Ener. Mèsi, à la prochaine.